Lèzetazini gen lalwa, gen jij. Si Trump ta deside pou l depòte tout imigran, menm Kamala Harris li te gen dwa voye ale. Menm Melania Trump. Trump pa gen koko nan koko l pou l ta fè sa l ap fè a. Paske Trump gon pati nan pouvwa a, se Trump pwopoze Chanm dè Sena e dè Depite, Lakou Siprèm, Kolèj Elektoral la egzekite. Li pa t ap ka fè zen sa pou kont li. Paske Lèzetazini t ap tèlman tonbe nan yon tchouboum, pa t ap gen tan ankò. Paske Lèzetazini Damerik se yon tè dimigran. Se imigran ki fè l. Donk, depi Leta ameriken, Trump te mèt sa li a, li pa ka pase odesi de lalwa. Depi Leta ameriken delivre w yon papye ki pa fake, menm Lakou Siprèm nou ka rele lajistis. Paske pa gen moun ki pou gon papye nan men l pou 100 rezon pou yo ta di w pou w kite peyi a. Pa gen moun ki ka cancel tou sa Leta ameriken fin ba ou depi l pa gen rezon, ou pa bay rezon pou yo fè l. Ou konprann? Fòk gon amandman ki pou cancel sa k nan men w lan si w ale à l'encontre de l'Etat. Depi yo fin ba ou l, ou menm ki gen tps pou 2026, 2027, 2028, sa w pèdi nan zen konsa? Epi lè w gen byen nan yon peyi, lè w gentan mache sou 13 ou pa pile 14 ou, yo pa ka fè w enjistis. E kèlkeswa ou ta kite peyi a, lalwa amerikèn, avoka fè w retounen. Paske se yon peyi ki mache avèk lalwa.